Edi. Nwazèt! Ey, demwazèl! M ap rele, l ap kouri, sa l gen la? Vin rale pi pre! Vin rale pi pre, vin rale! Vin rale pi pre, manje vin rale! Manje vin rale pi pre, vin rale! Vin rale pi pre, vin rale! Machann, machann pen. Vin vann mwen ti pen. Konbyen pen yo machann? Kot sa 10 dola yo? Non men, 100 pou 10 dola machann. Mwen panse se sa yo w ap di m. Mezanmi, kot 100 pou 10 dola la machann? Mezanmi, sa se yon krim wi. Ebyen m bezwen l, m ap pran l. Men sa pa ka pou 10 dola. Mezanmi y ap fin avè moun nan peyi sa wi. E pa nou non chè. Men non machann. Mèsi. Pen rale, pen fre, pen rale. Bonswa manmi. Bonswa. Depi maten ke mwen telefòn nan zòrèy la atè, sa w fè konsa la? Manmi, m poko menm paran ki t ap di m kenbe telefòn, etidye m t ap etidye wi. Sa w t ap etidye konsa la? T al lekòl? Wi mom. Men m pa konprann, w ap etidye epi w ak kas nan zòrèy ou? Manmi ou konnen, m just ap eseye kòmsi relakse m, men m etidye wi. Kijan w ap fè konsantre konsa? M konsantre wi manmi, okontrè lè m ap tande mizik la m panse m ap pi konsantre. Antouka sa pa pwopozye ankò manmi. Ok. Jounen an te byen? Anfòm wi, gras a Dye, e ou? Anfòm. Ou te gentan manke m wi mom. Ebyen ann antre non manmi. Ok, m ap etidye deyò a. Ok pitit. Non, non, Elise. Kèl manman pa fèm tenten konsa wi Kikin oh oh. M pa konprann. M pa. Depi m ap etidye fòk ou vin ap wap dan li pou sa pa al pran bif ou pito. M pa pikan. Sa m pral fè menm. Kèt, banm telefòn. E pou mwen yo telefòn sa ye? Talè m ap rele manman m pou ou. Kèt men! Manman! Pa chita sou mwen Kikin. Gade, men kas kas mi an. Men kas kas mi an. Manman wi! Oh, men, sa m wè. Rete, gade yon koze, sa k gen la? M pa konprann, ou fèk parèt, ou poko menm gon yon segonn ou pa t la. Ou sa k genyen? M fèk parèt, depi dèyè a m tande w, m tande w ap fè l pa etidye l ap etidye. Li tou sòt deja. Ou ka franse byen chè, men li kase. Pou sa w pa al pran liv ou pou etidye? Ou deja pa t bay anyen nan egzamen an deja. Kòman etidye la? Konnen mwen m ap gaspiye lajan m yo anven. Gaspiye lajan m. Talè, talè, etidye. Ou genlè pa tande, leve la. Ou tou sòt deja wi. Kounye a ki bò w pral la? Ou fè wout anlè epi e wout deyò w ap met tèt. Sèlman w ap sonje m pale w, di m ki bò w prale. Ou poze yon kesyon, m poko reponn ou pale m ou se sou se sa. Pale m ki sa? M vle pale non, di m ki bò w pral la. Bay nan baz, nan baz. M pa konprann ou menm. M pa pale avè w, m pale nan baz. Chak jou w ap vin la, w ap antre tou sou, w ap antre, mwen menm, w ap sonje m di w sa, se lekòl mwen menm a papa w mete w. Pitit, w wè jan peyi sa ye? Ou wè kòman lari Pòtoprens ye kounya? Ou wè kisa k ap pase tout kote? Tale, tale, tale. Wè, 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 kisa w fè nan kay la? Kisa m fè? Kounya la, bon, m fè l pa respekte m. M fè l pa respekte w? Bon, w ap mal aji devan l, ou menm ki pi gwo ap mal aji, ou kòman w te vle pou l te respekte w? Ki mal aji sa? Sèlman, ou sonje m pale w pou zanmi? W ap pale m nan, èske m konn di kote m prale? Di m non. Fè m antre, manman, fè m antre. Ann ale. Di m ki bò w prale. Kot patnè m ap rete la? Kot patnè? M ap wè. Ou sonje m pale w pou zanmi sa yo? Zanmi Pòtoprens vann ou pitit li pa ba w papye non. E yo ban m valè wi. E yo ba w valè? Ah, se vre? M ap fè ti jwèt avèk Esther la. Ou vin la. Jwèt ap vin mye. M vin la. Ou manke, ou manke achte bò tèt mwen. Lè w ap soufri cheri, zanmi w ap vin soufri ansanm avè w? Ou genlè pa tande sa k ap pase pitit. Ti jèn gason, ban m di w, gon ti jèn gason k ap pase pitit mwen. Gade, se wè paran n al ranmase l nan fatra w tande. Paran n al ranmase l sou pil fatra. Ey, pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Mwen, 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 w ap pale anpil, w ap pale anpil. Pitit gason nou se tèt sèkèy. Wi, se tèt sèkèy mwen. Lè m mouri, pou kenbe sèkèy la, pou al antere m. M p ap antere w avan. Ou tande sa m di w? Tande sa m di w! Ou manman m ap madichon. M ap ba w an madichon m ba w? Moun di w ap antere m sesi la, an madichon sa yo ye. M ap ba w konsèy. M ap ba w nèg yo. M ap konseye w, ou di se madichon m ap ba ou. M mele avè l nan kay la. Kalòt nan manman w, pa ka kalòt, ou pa ka ba l kalòt. Silvouplè, antre anndan. Antre! Ou wè jwe mwen, m ap jwe ak ti. Oh! Ou genlè anvi pran kòlè. L ap bat ou, bat manman m non. Pran kòlè manman m non. Ou wè si m pa deplase la? Enhen. Si w pa deplase, sa k t ap genyen? E ou pa t antre? Sou mwen. Nou lage mari nou. Ou te panse mari nou bèl fanm konsa? Epi w al nan chanm mwen fon bèt mwen nan jou. Yo mesye sak pase menm sak pase menm. Touche touche touche. Wi. Bon zam ki tonbe, bon zam ki tonbe. Yo Keken. Yo sa ki la menm, men nan baz la nou ye la menn. Koze la papa. Baz la map wè frè, fò vini pou pull up papa. Sa gen menm, ma nèg yo la papa, yo manke frè. Fò vini papa. Yo men nèg yo la monchè, a mwen, tande misye pa ka vini, tande misye, misye pa ka vini. Non men, banm nan blaze men, banm nan blaze men. Ah, m ap desann papa granmoun nan, li pa ta konn sòti non. Ki bagay manman sa di la menm? Bagay timoun monchè. Wap jwe bay manman w menn. Se vre manman w ka ba w konsèy men fok ka eseye baze avèl. Ki bagay manman ap bay konsèy sa menm? Manman gen vi pa l nèg la gen vi pa l tou wi menn. Non mwen fò vin nan game nan mwen. Sa bay Philippe wap jwe monchè. Pa la misye. Yo. Bay Philippe misye ap jwe. Yo banm di w grenn bagay menn. Bagay wap di menn manman w pa vle w soti a menn kite bagay sa bout fin dat yet menn. Yo menn ou kòmanse gran menn e granmoun ou ye baz gen de desizyon w ka pran menn manman w pa ka anpeche w menn. Jameson, Epi sou m gentan prepare m menm, m gentan met kat bagay nèt menm. Antouka papa baz la nan kò, wè pita la menn, pi dri ki pral fèt menn, bagay pil bet ap nan baz la menn, pil gwòg, pil bòz ap woule menn monchè. Bagay Feliken misye ap regle monchè. Yo, antouka menn, la se pa konn se wikenn ye mesye. Yo men nou gon house party nou pral fè la monchè, pull up, pull up. Ah, jan m gentan prepare pou n ap byen pase sa la papa. Granmoun nan blaze m menn. Yo papa, ou konnen papa, granmoun nan pale m fò m tande l tou menn. Yo baz, ou wè wout siksè a, granmoun nan konnen l se vre. Ou wè si l te vle w jwenn li, li ta pral avè w. Ou wè l pran devan l kite w dèyè, al chèche konnen l pou kò w tande baz. Ah, m konprann monchè, m konprann menn. Yo, m tèlman sonje baz la la menn. Bon pou yon ti kou m chita la. Men pwochèn fwa, pe enpòt sa l fè a, pe enpòt sa l fè a, mwen ap met granmen m sòti. M ap toujou konnen, pe enpòt sa l fè a, pwochèn fwa m ap met granm sòti. Frè m, m ap tann ou menn, pita baz la, baz la ap gen bòdi menn, vini papa. Granmoun nan gentan mennen vi pa l deja wi menn. Non misye fòkè mwen, yo, misye raz mwen. Yo, pita la papa. Misye di ankò wi menn. Gabo. Monchè. Ah ouais, misye fòkè mwen. Bagay bagay sa m rayi a wi. Bagay manman manman bagay. Sa se m poste la menn. Pi bòs pa vole pi bò kap bay menn. Sa manman m bèl di la menn. Lè m nan sèkèy la m ap. Bagay mwen sa menn. Manmi, m pa renmen lè w ap pede panse konsa non. Sa m pou fè pitit mwen, paske m pa wè kisa m pral peye kòb la non. Manmi, Bondye te kòmanse, Bondye ap fini. Antouka manmi, e de sa m vin pale ansanm avè w la wi. Direktè a di depi m pa peye frè di la, m pa ka konpoze non. Men pitit mwen, ou pa t ka di m sa depi debi semèn pase an wi. Manmi, m te ka di w sa depi semèn pase an, men fòk direktè a te gentan kòmsi di m sa, m panse ke l t ap kite m konpoze wi. Ebyen poutan m poko gen anyen la non pitit fi m. Manmi, Bondye te kòmanse peye lekòl la, mwen m panse Bondye ap fè wout pou w ka fin peye lekòl la. Mwen nan ti sòl la, m pa konnen si y ap ban m dezyèm me, m pa konnen. Dezyèm me, manmi, me devan yo pre ba w, premye me yo pre ba w, bon, lòt semèn pral konpoze non. Manmi. Ebyen pitit mwen, al konte vètè a anndan mwen, mwen kisa m pral fè. M al kot madan Sonda mwen, m pa konnen èske l ap ka ban m demen. Bon, ok, manmi. Bon, manmi, kounya la, depi 4 è pral fè 5 è ou pral vann? A pitit mwen, m pral devan, m pral kote madan Sonda la, m pral gade èske l ka ban m dezyèm me a. Bon, m sonje m di w pa nan bagay dezyèm me, premye me pou dam nan ba w, ok? Ebyen ale non, manmi, pridan wi. Souple. Vin kounya wi, manmi. Dakò. Dakò, m ap tann ou. Ap byen kanmenm. Oh, kòman w ap vini an? Non, m pral kot nèg yo la. Kiyès nèg sa yo? Kòman ki nèg yo? Pa konnen m gon seri nèg m konn achte avè yo. Ou sonje m pale w pou nèg sa yo deja? Pale kisa? M pa toujou di w konsa jan de zanmi sa yo m pa dakò pou fè yo? Ki jan de zanmi menm? Sa k pou di w si dwèt yo pa long? M pa konn sa w di a. Gad, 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 tande. W ap gentan konprann wi. A di on seri de moun m ap frekante, kounya la nou di konsa, dwèt yo long. Oh, si dwèt yo long se ou k t ap konnen? Lè zanmi yo ap regle afè yo, w t ap janm di men kisa yo t ap regle? Sèlman, mete pye w sou tè, tande. W ap rete di a? Mo sa ou repete bagay dwèt konsa. Sa vle di, e moun jou an parabòl la wi. Se yon jou an parabòl. Paske si m avè l. Pyès mwen leve, m konn kote m leve w, paske se timoun ki leve legliz ou ye. M konnen se legliz m te mennen w, paske wè, Bondye, chemen Bondye a pa gon moun ki janm ap fè chemen Bondye a pou l fè sa ki mal. Paske bon konprann nan toujou nan ou. Anben, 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 kounya la, si w te mennen m legliz vre, ou pa t ap janm di nèg yo gen dwèt long. Paske di yo gen dwèt long, se mwen menm endirèkteman ou di gen dwèt long. Edikasyon w jwenn lakay ou, se li menm yo jwenn? Wè, wè. Fason ke m leve w, se konsa paran yo leve yo? Wè granmoun. Chak tan nan kay isi a mwen bezwen pale avè m. Se pa yo menm ki ap montre w bwè tafya nan lari a? M ap pale ansanm avè w pou byen w ap grandi sou mwen, gade yon pwoblèm. W ap bat mwen? Si m ap bat ou, sa vle di kounya la m pa ka bat ou? Oh! Apa misye frape m! Pa wè fè siye non. Ou pa dwa manyen m. Gade yon pwoblèm. Ou pa dwa manyen m. Valè mizè m konnen m pase ansanm avè w kounya la w leve men w sou mwen. Non, ou pa dwa, ou pa dwa. Jezi papa! Jezi papa! Oh! Manman, poukisa tout sa? Oh! Se li menm la pitit ki frape m la, ki frape m, li manke met men nan kòlèt mwen wi. Kòman kenken frap la? M kouche anlè a papa kouche m te dwe ki bri poukisa tout bri sa yo? An pran manmi jeneral m pale avèw manman m rele kòman ou fè sou moun konsa? Mwen ap di sa ou menm. Wè aprè jodi a, mwen map pale avèk granmoun nan. Epi desann dèt ou sou manman. Anben, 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 anben. Sa vle di la, ou leve men w sou mwen, ou bezwen leve men w sou li tou. Bon, bon, sa non. Bon, sa. Wè, wè, si m pa ale la, si m pa ale jodi a la, ok. Enben ale cheri, si l bon pou ou wa wè l. Si l bon pou ou wa wè l. Manman, pa okipe kenken tande, wè kenken e touye l bezwen touye w manman. Ou konnen pitit la vin leve men l sou mwen kareman. Ou pa pede, ou pa pede kanpe joure a jèn gason, lè l fè yon bagay ou pa ka pou l pa renmen pou li toujou ap pede kanpe joure a kenken poukisa la? Mwen lè a mwen menm. Ou chita la pede pede fè move zòt alò mande pou pla tansyon jeto pou nan kikine ba nan la a pi lage konsa ou pa kite mwen menm. Manmi, pitit fi m. Prale m prale. An pou al lekòl la? Wi. Poukisa w pa ranje kolera nou? Li bon kounya manman? Ok pitit mwen, bon kounya. Te kwè m jete bagay sa yo nan zong ou. Mwen menm ap retire l. Ok. Ebyen banm kòb la non m ale manman. Pa pèdi l non, tande. Men m pa yon timoun piti, w redi pou fè kòb epi pou m ta al pèdi l ankò. Ok pitit. M ale manman. Men pitit mwen pridan non. Ebyen manman ou pa pral vann jodi a? Wi m prale wi. Talè. Ebyen ok m ale manmi. Bòn jounen. Ok ou menm tou pitit mwen. Ok, m konte sou a manman. Mesye, depi maten, kenkenn soti l pa janm antre. Bon, kounya ki bò l ye la lè sa? Seyè, tout pale m pale ti gason an, li pa janm tande m. Li pa janm tande m, se pati avèk zanmi, mwen menm santi m bouke avèk bagay sa. Franchman. M santi m bouke. E sèlman, sèlman moun ki genyen m yon ti respè nan kay la, e sèlman Esther. Apa w voye l ale? Wi, se nòmal, m voye l ale paske depi telefòn nan sone, tèt ou cho, gen dwa ap gade ou tout kote. Kounya la, fanm sa k rele w la la, fanm ou l ye? Ah, ki bagay fanm w ap pale? Depi yon moun rele w, l oblije fanm ou? Sa vle di la, oh, jan w mete, mezanmi, ou pa wè ki non w mete pou li? Ou wè l deja, poukisa w oblije repete l? Fanm dous. Hey, bon, Jezi m antrave. Sa vle di la, w ap twonpe m la? An depi yon apèl fèt nan kay la, e twonpe y ap twonpe w? Sa vle di depi yon fanm rele, sa vle di se twonpe w oblije ap twonpe w konsa? Se fanm dous ou mete. Enben mwen menm sa m ye la? M se pa dous la. Finalman ou bay anpil pwoblèm nan kay la. Ou pa vle wè telefòn, telefòn sone, ou toujou ap bay pwoblèm, mwen menm ou kòmanse ban m twòp pwoblèm nan kay la. Timoun ap ban m pwoblèm, mari ap ban m pwoblèm, Jezi! M pa ka konprann bagay sa. M pa ka konprann li vre Jezi, m pa ka konprann. Pou timoun ap ban m pwoblèm, epi pou mari ap ban m pwoblèm yon lòt bò. Lè se pa ti gason an avèk pil zanmi l yo ki ap ban m pwoblèm, men se yon lòt bagay ki vin ankò. Li gen rezon l wi. Li gen rezon l pase mwen menm si se pa t poutèt timoun yo, m pa t ap janm ret anba bouch li la mwen menm. M pa t ap janm rete si se pa t poutèt timoun yo. M t ap kite kay la deja. Ou imajine w, e sèlman Esther ki pa ban m pwoblèm. E sèl li menm ki moutre m li gon ti lanmou pou mwen nan kay la. Kenkenn pa gen lanmou pou mwen, papa l pi rèd ankò. Alo? Alo? Tati, kòman w ye madanm? M anfòm wi, e ou menm? Sa k pase? Mwen wè pou m sa k di la. Oh, m gon fyèv la. M mal pase ansanm avè l. Pa jwe, lafyèv sa e tout kote madanm. M bezwen w wi fi. Ou bezwen m? Pale non. A pa di ou menm, wa m gen nonm toujou? Madanm m pa ka fè tou sa, m poko nan bagay mennaj, m poko nan bagay sa yo paske wè cheri, san vou kache manman m tèlman ap redi di nan moman an la pou l peye lekòl mwen, manman m e pen l ap vann maten midi e swa manman m nan solèy la akoz mwen menm, vle di m pa vle kòmsi fè manman m desu de mwen. Pitit pa vin ban m priyè, chache yon nèg. Ti isen manman w voye w lekòl ki kote, ki bò? Pa tifi sousou m pa gen nan tèt mwen, ban m son lòt bagay ankò. Ou konn kote manman w te ranmase w? Mwen pale anpil nan tèt mwen la. Si w te konn pase manman w, li ta montre w papa w. Oh. Ou fè derespektan konsa. Antouka nou pap ka pale ankò tande. Si w ka derespekte m konsa nou pap ka pale. Alo? Alo Tise? Ou manzè dwòl, em konn papa w menm. Bonswa manmi. Bonswa. Non, fò fout chita m bezwen. Pale byen, pale byen. Bon, avan tou, kòman jounen lari a te ye? Mwen byen, gras a Dye pou ou. Mwen menm m pa tèlman anfòm non, paske m gen yon ti bagay ki pase m jodi an la. Kisa w gen konsa pitit? Bon, mwen menm gen yon kesyon pou ou wi. Manmi, kot papa m? Manmi! Manmi, manmi, kot papa m? Men sa m di w. Manmi, m pa renmen sa non. Plizyè fwa m poze w kesyon sou sijè sa ou pa janm di m anyen. Manmi! Manman! Manman! Ou pa tande sa m di w yo? Ok. Se sou sijè sa pou m pa vin ansanm avè w ankò, m p ap vin avè l sou ou. M p ap vin sou sijè sa ditou. Paske a chak fwa m vin sou sijè a, ou pa janm vle pale ansanm avè m. Ebyen eskize m manman, m p ap vin sou sijè sa ankò, ok? Manman! Cheri! Wap ba mwen seriz? Men di alo tonton, di alo. Ok. Pou lage sa dèyè mwen. Alo frè m. Kòman w ye? Dat m pa tande w frè m. Pitit, sa k gen nan kay isit? Pa gen bouch pou m pale frè m. Wi, kòman moun yo ye? Wi, yo anfòm cheri, yo anfòm. Ok. Ok. Bon m di w non frè m. Pitit, m pa ka sipòte Kenkenn ankò. Kenkenn lage nan zanmi. Kenkenn se bwè tafya. Kenkenn se antre lakay la sou. Kenkenn pa vle etidye ankò. Wi Esther, Esther bon, Esther li menm li la wi. Ou konnen, Esther son timoun ki pi poze, men se Kenkenn pitit avèk mesye a ki ap banm pwoblèm. Ah mesye a bay anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm frèm. Bon, m menm dekouvri yon bagay, sanble misye menm ap twonpe m. Wi. Misye nan lòt. Bon mwen m di si e pat poutèt timoun yo, m tap fon jan m lage pye m. Wi frèm. Wi. Depi lè m rele a, depi lè w rele m nan vre, se se mwen k ap pale m pa menm kite w pale. Alò w byen bezwen m wi. Ok. Mhm. Mhm. An, ou t ap voye l isi? Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. M byen anvi wè l. Ebyen, ou konnen, se neve m li ye, byenke Enòk pitit. Enòk, ou konnen depi lontan nèg sa a pa t vle wè fanmi m. M p ap menm bezwen di l menm si neve m ap antre. Wi, m pa, o, enben m te ka lage neve m nan nan lari, m pa ka lage l nan lari. Wi. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Mwen ap tann li. Apre sa di m non, kòman lòt moun yo ye? Ok. Ok. Kounye a li anfòm. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Mwen menm tou cheri, m te kontan tande w. Sa fè lontan vrèman nou pa pale. Ebyen dakò cheri. M ap ret tann, m ap ret tann neve m dakò? Ebyen dakò frè m. Lè a te mèt la pa pou wouze. Men ou konnen etidye m la pou m etidye ou konnen m chaje nòt. M bezwen pou m fè ti pale manmi. Se vre? Sou ki sijè? Manmi ou konnen tout sijè a deja. M konnen chak jou m di konsa mwen menm m bezwen konn papa m, m bezwen konn kiyès ki papa m e sa m bezwen konnen. M santi m about, m santi m bouke. Èske ou pa ka fè m pou kò w? Fòk te gen yon gason ki te ansanm avè w pou te fè m. Poukisa menm yon foto m pa janm ka jwenn de papa m? Pale ansanm avè m, a chak fwa m rive sou sijè sa, ou pa janm di m anyen, ou rete bèkèkè. Pa gon repons? Pou kont ou te fè m? Manman! Finalman genlè e pou kont ou te fè m. Ou pa janm ka di m kiyès ki papa m manman? Non manman ou pap ka deplase konsa. E si w wè jodi a si w pa di m kiyès ki papa m m ap touye tèt mwen sou kont ou. Ou pa janm ban mwen repons? Ou pou kont ou te fè m pa konprann bagay sa non mwen menm. E ou menm ki fè m fache konsa manmi. A chak fwa m ap pale de yon sijè ansanm avè w, ou pa janm ka reponn mwen. Ou fèt prese tounen, Sara? Wi. Oh Willy! Tati, kòman ou ye? Fanm Tati! Kòman ou ye? Anfòm e ou menm? Anfòm wi. Mezanmi, kote. Frè m te di m ou t ap vini, ou vini vre? Wi. Ann antre non. Ah, papi te gentan rele w? Wi, li te pale avè m. Kote Kenken, kote Esther? Yo nan lari, Esther al lekòl. Epi m kite bagay mwen nan machin deyò a wi. Ah, enben talè m al pran yo deyò a pou ou chita non cheri. Mezanmi oh. M kontan wè Tati. Bon m chita pitit pou di m kòman vwayaj la te ye. Tout bagay te byen pase? Tout bagay te byen pase. Bon, gras Bondye nou vini. M byen kontan. Mezanmi, m kontan wè Tati. Pitit, m poko di mari m si w ap vini non. Byen ke papa w te gentan di m sa, men m pa di l sa non. Men w mèt tèt frèt wi. Tout bagay ap sou kontwòl. Tout bagay travay? Wi, l sòti. Ti bwen, bon, pou mwen menm, m pa vin fè anpil tan espas, se papi ki voye m vin jere yon bagay pou li. M ka fè yon maksimòm 15 jou. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Papi voye m fè yon bagay pou li. M kontan wè w, pitit gason. Mwen menm tou, wi. Gad jan Brini fre. M pa bezwen mande kote Esther monte. M te gentan di w l al lekòl. Ah, ok, ok. Ok. Yo, sa ka fèt, man? Nèg anfòm wi, bro. Ah, ou sezi, wè mwen sou nimewo Ayiti. Monchè, m antre maten an kay isit, man. M te vin regle yon bagay pou papi, man. Fòk nou wè, papa. M kay matant mwen, man, nan pi ba, matant m te gen pi ba. M pa okipe w, frè. Kòman madanm nan ye? Fòk ou rive sou mwen, papa. Non, m ap tounen monchè. Tèt chaje frè. So, sa ki la maestro? Oh, tonton sa ka fèt? Nèg anfòm wi la. Byen, nèg anfòm. Wi bro, eskize wi man. Ah. Men ki lè w ap rive kote mwen? Moun sa m kraze dèyè a la kiyès li ye? Neve m nan wi. Neve w? Ki an l fè la? M pa di w isi a e mwen t kòmande l, moun pa gen dwa vin la san ke m pa konnen, san m pa okouran. Apre de jodi m p ap pran bagay sa nan men w. Ou gen 10 segonn pou fè mesye kite lakou a, sinon m ap fout ou deyò ansanm avèk li menm. Ou imajine w moun, ou fin fè san, ou fè de pitit pou li. Lè l pran m, li pran m a ti tete m byen doubout. Pou kounye, pou kounye a, se ak sa mwen l ap resevwa m. Mari pa respekte m, pitit pa respekte m. An nou chalè mesye. Chalè nan kò w. Zen sou IG tèt anba. Edh pa bay kou an. Oh Jezi sa fè m ap peye. Papa! Papa, sa fè m ap peye! Kisa fè m ap peye? Èske se peche m yo ki lakòz? Ou imajine w, m pa gen rele, m pa gen reponn. M pa gen pèsòn ki ka konprann mwen. Manman! Manman sa k pase? M jis anndan m tande yon gwo bri m di sa se ou menm. Sa w genyen manman? Se pa manman la. Sa pa fò manman, sa w genyen? Manman sèlman parèt li pa menm di m sa. Mwen te viwone m te kay la vini pran mwen sèl sèl la. Kòman papa m pran souflèt la manman? Men touye l mesye touye l manman. E tout tan papa banm kou wi pitit mwen, e tout tan lap banm kou. Gen pafwa l banm kou a m pa menm kite nou konnen menm. Jodi a m pa ka ankò. M pa ka ankò. M pa ka ankò cheri non. Papa poukisa yap fè sa la? M pa ka ankò. M pa ka ankò cheri, m pa ka ankò. M pa ka sipòte bagay sa ankò. Bon, wè kounye a, m santi m bouke, m santi m bouke, finalman m santi m bouke. Paske, mwen m pa ka chita l ap pede ban m manti konsa, tout jan m vire manman m pa, bon, m pa ka di l ban m manti, si l te ban m manti, omwen m te ka konprann. Li pa janm eseye pale ansanm avè m nada, anyen pa janm mache. E sa k bèl la, tout timoun ap pale de papa yo, m pa ka fèt san m pa t gen papa. Fòk m gen papa kanmenm. Omwen menm yon foto manman m ta montre m. Li pa janm di m anyen, anyen menm. Oh! Fò m konn poukisa manman m ap kache m sa wi. Fò m konn poukisa manman m ap pede kache m bagay sa. Dasi. Oh, Brini. Fout chita la. M chita wi cheri. Ala depi maten ou pa soti. Ah, oblije. Bon, m pa gen moun isi. Oblije. Tèlman travay? Wi. Pwoblèm. Bon, kisa tonton m di nan sa menm, nan sa m wè k ap pase yo? Pitit gason m, li pa janm di anyen. Se mwen menm li toujou kite k ap pale ansanm avèk kenken. Nèg sa w wè la, se soti, bwè, antre sou, vini l vini pitit mwen, si lide l di l bat mwen, li kòmanse bat mwen nan kay la. E konsa. E m, lè m t ap pale a frè m nan, gen bagay m te esplike frè m. Men, frè m te mande m pou m te kite. Men m te di l akoz timoun yo, m abitye ansanm avèk timoun yo, m renmen timoun yo, m pa ka kite yo konsa pou m ale. E w ap wè timoun yo pa menm konprann sakrifis ke m ap fè. Esther pa sa. Lè m pale l li obeyi ansanm avè m, men Kenkenn se yon lòt bagay. Tankou lè timoun yo wè reyaksyon papa yo nan kay la, sa yo di menm? Bon, yo pa di anyen. Ou konnen. E Kenkenn antanke pitit gason, antanke pi gran? Bon, Kenkenn a papa l e de menm moun yo. Kenkenn pa banm pot anyen. Pot 5 kòb gaz pou yo non. E sèl Esther, Esther ap fè kè sansib wi men li pa ka fè anyen. Bagay yo vrèman rèd. M santi lavi m vrèman tris. E m pa konn kisa pou m fè. E m pa konn jiskilè m ap jwenn yon solisyon avèk pwoblèm sa. E si w renmen timoun yo vrèman ou pa ka detache avè yo? Ou wè bagay la pitit. M pa ka detache ansanm avèk yo. Ou imajine w, ou pot yon timoun 9 mwa nan vant, 18 mwa tete. Hein? Chak kote m prale timoun yo sou do m. Men kounya si m fin chape timoun yo, fòk m ta mete, mwen ak mari m nou ta mete tèt nou ansanm pou nou jere, pou nou wè kòman avni yo ap fini men malerezman. Mesye a pa reponn avè sa. Chach. Antouka matant. Koupe. Keken, sa k ap fèt? Poze la, wi. M pa wè w menm isit. A ou konnen, n ap fè virewon. Gen nenpòt 3 jou isit la m pa jwenn manje. M pa janm tonbe sou ou. Ou gentan gen tout 3 jou la menm? Wi. Chaje. W ap mache. M toujou la monchè. Kòman bouch la defann? An? Kòman bouch la defann? N ap frape wi. Frape menm. Nan ki sa w fèt? Nan NS 3 la, m pa fè NS 4. Fò kenbe wi. Bon n fon ti pale, a donk fè. Monchè Kenken, depi nan depi avan yè bon. M t ap pale a matant mwen, matant mwen te di m konsa menm, ki tretman y ap jwenn anba isit pa rapò avè tonton m epi ou menm. Bon, pou tonton m nan, m pa pral nan koze sa, ou konnen se madanm a mouche, m pa antre nan koze sa. Men anfèt menm, m di konsa ke matant mwen se manman w. Matant mwen se manman w, byen ke moun nan, lè l kòmanse ap antre nan laj, moun nan vin yon ti jan pès, ou konprann. Men, m mèt di konsa, ou mèt tande menm, gen sesi, gen sela, gen tout kalite zanmi, gen zanmi boujwa, zanmi sesi, zanmi sela, men. Ou wè pa gen youn ki ka renmen w ke matant mwen. Talè, talè, talè. Banm di zanmi, kisa manmanm di w menm? Paske matant mwen di m konsa, men pa chita nan kay isit menm, eprèv nan men vrèman, ki m fè 3 jou isit la, jodi a jou m rive tonbe sou, pran se tan, se sou ke dòmi nan kay la, paske m toujou wè Estè chak jou. Estè al lekòl, Estè, m pa janm pa dòmi nan kay isit. Ou konn sa k pase? Nan dènye tan sa yo, manmanm vin yon ti jan fòkè. Mwen gen jenn gason m ye. M pa ka ret anndan kay la tout tan, strese. Ou konprann? M oblije kòmsi chèche ti kote m ka epanouyi m. Ou konprann? Men e pa kòmsi vakabon m ta ye. M konprann sa w di a, men gon seri de zanmi tou, se bon nèg yo ye menm. Bon nèg, m oblije chita avèk yo fè ti pale, men e pa kòmsi de bagay, ou pa oblije enkyete w pou sa ou menm. Pa gen bon zanmi vre non. Avan m te pati bro, m mèt di konsa ke m fè nenpòt, m fè 21 an an Ayiti. Sa vle di 21 an depi m fèt. M kache di w, m pa kache di w m fini lekòl. Antre al pran kèlke pwofesyon teknik. Tout zanmi sa yo zanmi, m pa t itil mwen anyen non men. Paske lè manman m te konn ap pale, si m pa t tande manman m sou tè a, m pa t ap la, m te ka menm gentan mouri. Bon, gade kòman Ayiti ap fini kounya. M te ka pami sa k ap fini yo. Bon, byen petèt, Ou te mal chwazi zanmi w yo. Ou konprann? Paske toujou gen bon moun, toujou gen move moun. Menm jan tou, toujou gen bon zanmi, toujou gen move zanmi. Gen zanmi k ap kondwi w nan bon chemen, gen k ap mennen w nan move chemen. Depi petèt ou menm, ou pa t pran tan oubyen ou pran san w pou te fè chwa de zanmi yo, men ki diferan pou mwen. Gon seri de bon patnè ki toujou la pou mwen. Konprann? Lè m pa gen anyen nan men m, nèg sa yo ki jere m. E gon seri de bagay k ap travèse m, se nèg sa yo ki konprann mwen. Zanmi w ap travay? Bon, èske y ap travay? M pa konn si y ap travay paske gen kèk bagay m pa fouye pou m konnen. Men gen m konnen pa yo gen ti mwayen. M pa konnen si y ap travay kòmsi ou konnen m pa avèk nèg yo tout tan. Men nou gen lè nou reyini, nou dyaloge. Ok, tankou lè nou reyini, kisa nou fè menm? Oh, lè nou reyini. Èske nou etidye, tankou nou aprann yon bagay de nouvo, kisa nou fè lè nou reyini konsa? Lè nou reyini, bèl bagay wi papa. Bèl bagay nèt menm. Nou trip, nou bwè, se sa? Bon, gen nan nèg yo ki menm pran nan studio fè mizik, bagay, bèl bagay menm. Vrè men, e pale de fanm, bon e sa bon, bon plezi, bon, ou pa ka di lòt Ayiti pa t konn fè bagay sa. Chita la papa. Bèl bagay men, bèl bagay. Wè, wè, pou nou pale de nèg sa yo la, ou gentan fè m panse avè yo la papa. Monchè Kenken, tout sa yo move siy, bon, timoun ou ye, fò w fè eksperyans, m dakò avè w. Men, gon bagay ki rele nan fè eksperyans lan pa kite mont lan make 13 è. Otomatikman mont ou make 13 è zanmi m, ou pa ka repanti. Ou wè manman w bon. Manman w pote w 9 mwa nan vant. Ou pa konn ki valè matik pa sa paske 9 mwa nan vant, 6 mwa bay tete. Epi pandan tout tan sa, mè di konsa ke ap chanje kouchèt nan deyò, e ti pase mizè avè w. M pa kwè manman w si renmen papa renmen w si l ta di konsa, kenkenn pran li pou pa chita nan baz. Paske pa chita nan baz non frè m, se bo a pale de fanm. Èske fanm ap fini? Lè w parèt nan yon matènite, ou jwenn, si gen 100 timoun k ap fèt, gen 60 ki se tifi, sa vle di fanm ap fini. Ou konprann? Menm ki gason bon gon vi a jere, e pa tout, ou p ap pase tout tan w kay matant nan. Bon jou w ap rive, fò w kite kay la, fò w al fè fwaye pa w, men pou al fè fwaye pa w la, fòk ou montre prepare pou sa. E prepare a pa lòt ki lekòl, chita lekòl. Etidye pran liv ou, w ap ni kont nan bagay sa yo fèt. Plezi ap vini. E de jou an jou, plezi ap vin pi plis. Sa vle di gen kont tan pou yo kenken, ou konprann? Sa vle di menm fò, si matant mwen pale w bon fò w tande, se pou byen w menm, se pou byen w paske tout zanmi w wè, tout zanmi w wè, e pandan bagay la bon. Se si pandan w ka manyen degouden an zanmi. Oubyen pandan w nan menm nivo avè yo. Otomatikman w vle leve nivo a zanmi m pa gen zanmi ankò. Pa gen zanmi. Toutan w nan menm ran avè yo zanmi yo menm. Ou konprann? Sa vle di menn reveye w tande tenten. Reveye w bro. Pran swen menn. Lè matant mwen pale w tande menn. Fè menm jan avè Esther. Nou wè Esther? Esther chita menn. Bon gade yo kite Esther pwofite ke yo. E gason yo menm. Gade Esther ki nan inivèsite. Bon se tan menn. Ou te ka menm kote Ayisyen, ou te ka menm pi lwen ke Esther menn. Sa vle di menn pran son pran ton menn paske fò w fini menn pou w aprann yon bagay bro pou itil tèt ou menn paske pi devan menn matant mwen gen pou vyeyi, tonton m gen pou vyeyi menn, moun sa yo bezwen sipò paw paske se yo menm yo te bezwen sipò a menn, se yo ki pou soutni yo bro, ou konprann? Fò w jere bagay tande bro. Amen. M tande w men, m tande w. E mesye a misye sòti a, misye kontan mesye. M ap eseye reflechi sou sa. Mwen pou mwen, m pa fè jwe, si m ap fè nenpòt ki jwe, se pa pou sa. Mwen pou m ale paske se yon bagay mwen mete pou papa mwen. Sa vle di pandan 15 jou sa bro m ta renmen menm mwen avan m ale pou m gentan wè, pou m gentan wè w reflechi sou bagay, pou m gentan wè omwen gon chanjman ki fèt. Gon chanjman ki fèt lakay ou bro, paske li ap bon pou m paske nan tan n ap viv lan bro, a laj ou bro fò w ap panse anpil pou w gen tan pou w nan chita nan plezi. Men jan m di w la m ap reflechi sou sa, m panse m ap analize sòti m yo e m panse sòti m yo y ap itil mwen kanmenm. Pou mwen menm m pap ka twò rete non paske. Nan kote ou pral la? Ou pa m pral gen yon bagay nan men la. M pa lwen non. M pa la. Nan pou kilè w la? Pou talè konsa. M ap just pran bagay la nan men epi. Ok. Ale, pa prese non. Dakò, m ale. Ale, ok. Ban m chèz la non. bagay sa, franchman m pa ka konprann li non. M pa ka konprann li ditou. Asireman manman m gon bagay l ap kache m. Wè si ke l pa t gon bagay li t ap kache m, li te ka gentan di m kiyès ki papa m. M a laj de 18 an, pou m pa janm ka konn kiyès ki papa m. Vo mye ke m te mouri. Klalo, pito m te mouri. Asireman ke nan lopital li jwenn mwen, li gen dwa gon verite ke l ap kache, l pa vle di m ki bò l jwenn mwen, epi li pa janm, e se si l pa janm ban m yon repons, kiyès pou m ta kontakte pou m ta jwenn konn kiyès ki papa m? Matant nada, anyen p ap mache. Men sa pou m fè? M pa gen lechwa nan moman an la. Si m a 18 an, m poko ka konn papa m. M pa kapab ankò. Serye m pa kapab ankò. M santi m ta touye tèt mwen. Paske m anvi konn papa m mwen menm. M anvi, m anvi konn papa m. Wi, w ap pran ti dlo la? Ta si m ap pran ti dlo. Kòman w ye menm? Depi maten m pa wè w non. M anfòm wi cheri. Mwen anfòm. M pa pran nouvèl Kenken non. Ah, Kenken tèlman ap ban m pwoblèm pitit. Kenken tèlman ban m pwoblèm. Kenken se antre sou. Se bwè, chita nan baz zanmi, malgre m pale pitit la, li pa janm tande m. Li pa janm tande m. Je w pa tonbe sou li nan kay la? M pa tonbe sou li. Men Kenken tou, Kenken tou, se yon nèg k ap pran move vay. Poukisa? Paske mèt di konsa ke manman sèlman pa ka reponn timoun. Paske Kenken, m ap remake tonton m deraye nèt. Prèske menm sa Kenken bay misye epi vini, bay kòb manje epi fò se kòb timoun pa leve konsa tou. Pitit, mwen menm a nèg la, nou te legliz byen fò. Li nik rete, m pa konnen si se kèk satan k pase nan tèt li, li deraye. Li menm tou akoz konpòteman l li rann pitit gason m nan pèdi tou. M kapab di l pèdi paske nan faz li rive la, èske gen reparasyon pou li? M p ap kouri di pèdi a, men epi avè m te chita, m t ap pran yon ti van, m te wè misye t ap pase sòti. Misye ap sòti, epi m te chape misye, m te fè yon ti pale avè l. Misye di mwen sa, a, e pa vre kouzen, e manti m ap fè. M te wè entansyon misye tou, misye di m li ta pral kote yon zanmi, li ta pral di yon bagay, jiska mentnan, li deja fè nenpòt 3, 4 bagay. Pitit, bon kilè sa li mete men nan kòlèt mwen. Wi, li frape m. Men nan kòlèt ou? Wi, li frape m. Li frape m, sa te vrèman fè m mal. Kisa tonton m di konsa? M ap imajine m, m ap imajine m avèk li menm lè l te ti bebe, kòman m te konn, e pa t konsa, e pa t edikasyon sa m te ba l. Kisa tonton m di nan sa? M ap sonje jan m te konn ap jwe a pitit gason m nan. Hein, kounya la zanmi yo tèlman pran tèt li. E 3 fwa wi li fè klas la. 3 fwa? Wi, 3 fwa. Tèlman zanmi yo pran tèt li. Tèlman plezi pran tèt li pitit. Se pa menm wont menm antanke estetisyèn, ki te gentan nan menm li wè pipi. Se pa menm wont non. Lè m ap sonje jan mwen menm avèk timoun mwen sa yo, lè nou ap leve, lè nou ap jwe ansanm, kounye a m pèdi pitit mwen an. M kapab di m pèdi l, m pèdi l. Tonton m konplis nan sa tou, paske si misye te pi prezan pou timoun, menm lè m garanti ke timoun ta. Li konplis anpil. Li konplis anpil. Paske li menm li pa bay timoun yo bon egzanp. Misye kouzen m li ye, jan m wè misye, epi misye ap pran, m ap oblije, pita lè tonton m vini m ap pale avè l, m ap oblije ale a misye pou m ap tounen. Si w te fè sa, l t ap bon vre wi. M pa di lòt bò a ke e bon l pral bon lòt, men lòt bò a pa ba w avantaj pou. Se pa manti. Si w te fè sa pou mwen vre, li t ap bon. M panse m te kòmanse prepare kèk pyès pou li, pou sa. Sa vle di sa, menm si l ta jwenn okazyon an, sa p ap yon pwoblèm. Sa p ap yon pwoblèm, pitit. Pitit, se nou menm, se jodi a la, se ou pou ta ede m. Ede m sove pitit la nan bagay nèg sa yo, pase vye zanmi sa yo pitit mwen, Oh, lè marigou ap vole, ou pa konn sa k mal, ou pa konn sa k femèl. Ou pa konn kiyès ki bon ladan yo. E peyi a pyeje. Si l pyeje, ebyen pitit, m kite w wi, paske se deyò a la m t ap rive. M wè w ap pran ti dlo a, m te vini. Ebyen dakò cheri. Dakò, e si al lekòl? Wi, l ale. Wi, dakò, dakò. Staff Ti Frèl. Depi tou piti, m ap travay di. Deside pou m fè money, chak pa nan lavi, m fè nèg yo egri. Pa janm jwenn nou, mwen fè sa k bon. Boule, boule! Gade konbwa! Wi, m ap travay di, m ap boske lavi. M ap gen bann, m ap gen dodo. Afòs manman m ki fè m pa tonbe. Epi pou sa nou posede, men lavi a fò rete pi mal. Èske se pou sa nou Kanpe mizik la. Gen moun atè a. A, m pase nan baz la, mesye, m pa wè nou. Ah bon, nou la, nou la, jèn. Nou la, nou pase bon, pa wè, men nou chanje pozisyon, m pa menm konnen. Ah, monchè, ou konnen. E mizik k ap mennen m la, Ou konnen, non. Mizik k ap mennen m la. Pase ba m pa wè nou. Se mizik k ap mennen m la, eh. Oh, bon, nou menm nan street, men nou pa wè men. Ah, monchè. Okipe mizik k ap pase nan kaka, non. Eh, sa l gen swag, sa l gen swag konsa. Mwen depi aprè misye ap ban m fresh, men. E swag l ap kale, monchè, w ap okipe l. Mesye, mwen ki ban nou, papa. Kèk jou, kèk jou, papa. Ah, nan tè a, papa. Ah, wè, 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 gade, gade lwil bagay nan. Gade, oh! Wè, wè, pantalon blan l ap rive. Gade, gade misye, mesye. Blan. Oh, misye rèd, men, misye lou. Sa gen menm, mwen vin fre sa. Kòman bagay ap dewoule pou w la menm? Wè, l gen mont. Bon, e sa k mennen m la jodi a, monchè? Sa k mennen m jodi a la? Avè nou, mwen, kolòn nou ye, monchè, ou nan baz avè nou, monchè. Tout bagay, men kèm pa ka cho konsa, mesye. Ki ka pale de nou, mesye? Bay misye ti bagay nou. Bagay la gentan vid wi, mesye. Bay, monchè, bay, bay. M pa vle kas bagay sa, mesye. Bay, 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 piti. M pa vle kas bagay sa, papa. Men kite l la, zanmi, n ap bwè l. M pa vle kas bagay sa. Ou te anonse nou menm, oh, w ap pete kou. Ban m pale avè n kounya, mesye. Ou wè sa m pa di nou, mesye? Bagay sekrè. Fè n konfyans, wi. Ah, ou mèt pale, ou konnen, monchè. Ou pa fout konnen. Fè n konfyans, wi, mesye. Ah, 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 ou mèt bay sa m rayi a, menm. Mesye, m fè n konfyans, wi. Ah, mwen fèk konnen nou. Pale non, men. W ap di nou, w ap di nou. Ki bagay, ki bagay, frè m? Menm fanmi m poko di. Ah, ok, pa di nou kòmen. Sa ki gen, ou pral pati? Ah, bon, ah, bon, pozisyon, monchè. Madanm Rose? Ah, oh, ah, men lage bagay, lage bagay. Sa pa gen devenn sou mwen. Mesye, bon bagay la, men. Frè m, ban m pale, mesye. Si nèg a la di nou, si pa vle tounen moun la pa li a, men. Nou sonje avan yè m te di nou, kouzen m nan te vini. Yeah. Ki kouzen? Ah, monchè, misye pa la, misye pa la. Ah, men si, èske ou te la mwen? Misye pa t la, ou pa t la, ou pa t la, poze w, ou pa t la. Men, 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 ou pa t la, poze w. Men, mwen m pa konn ki kouzen. Ou pa konn ki kouzen? Ou poze w. Mesye, nèg ki pa t la, ou pa konn. Sa m pral di nou an li ki pi enpòtan. Kouzen, patnè Chili an. Ah, wè? Wè, wè, wè. Eh, misye toujou la, eh. Tout kote m ye, misye la. Pa m pa sa konnen non. Eh, ou konnen m toujou la. Misye, bon memwa baz. Plat. Sa k tonbe, sa k tonbe. Misye vini, men. Ou konn manman m twòp bay chalè, men. Manman m tonbe vann misye plen, vann misye plen, bagay sa yo. Misye tou deside, men, pou l al avè m. Men, pwojè a e pa pou m ret Chili, non. Mwen di m gen pou m pase, pou m antre Chili. E de Chili, m ap lage Meksik. Epi nan kèlke jou, tout bagay gentan ap regle la. Epi pou m. Ou pral pati? Atann m poko fin di kote m ap pase. Monchè, w ap di m. E Meksik m ye la toujou. M poko fin di, m poko fin bay rès bagay la. Epi, a? Bon, mwen ayiti w ap di. A poze son. Epi pandan m rive Meksik, mesye, epi pou m antre USA. Biden! USA! Biden! Non, monchè, USA nou prale. Mwen menm sa m ka di w. Tande. Paske majorite ayisyen konsa yo di yo pati, yo pa yo isit. Non, misye pa ka bliye baz monchè. Bon, men premye bagay m di, m di w. Bagay serye mesye, bagay serye. E sa m di nou la mesye, nou mèt fè kredi. Manti monchè. Kòmanse fè kredi. E, bagay serye, gon machin pa anba, m ap touye l sou kout ou. Kòmanse fè kredi. Menm gon machin pi bò lakay la patnè pi cho. Nou mèt bilib nan sa m di nou an mesye. Gade kaka mesye. Nou mèt bilib. Ah monchè, oh, oh, bagay serye mwen, bagay serye, bagay serye. Nou konnen n gen bagay nan men. Nou pa chalè, sa ka depi aprè mwen boule frèch la menn. Bon mesye, m pap ka rete non. Oh. Se paske bon bagay m. Ah, pa ban nou. Ah monchè, ou pa ale, ou pa rete nan baz la menm. M pap ka, m pap ka rete. Fò ba nou baz monchè. Oh. Konnen, sa fè m pase la fò m te ban nou nouvèl la. M pap ka rete mesye. Ou ale, depi bagay fè pa chalè. Kaka w! Se, Atè a ye menm. Men nou ap tann ou baz. Gen konbyen transfè ba misye ap fè? Oh. Pa cho menm. Yo, mesye. Yeah. N ap pale mesye. Ok, ok. Pa chalè non ekip. Yeah. Sa va Kenken? Yeah, diaspora pa m. Yeah, Kenken wi. Yeah, baz. Kenken ale mesye kite nou la wi. Mesye, mesye. Mwen w ap kriye. Mwen pati kounya la fè l tou bliye nou wi menn. Byen monchè nèg la pa chonje nou menn. Depi fanmi nèg la nou wi. M gentan sou manje Kenken la wi. Manje nou. Misye pati kite m la mwen menm. Manje kote n konprann kay djab. Lè w ap manje l la, kite l mwen menm. N ap fè misye pwazon l. Gen pwazon rat. Wi, pwazon. Tout foumi. Bay sa m gen plis. Mesye, bèl ide, mesye. Bay sa m gen plis. Pwazon. N ap fè misye pwazon, monchè. Bon, misye ap ret avè nou la, papa. Ki bò, kaka? Wè pati mwen pandan m la mwen menm. M pa ka manje menm. Ou konnen nan mwad mango li ye, li renmen mango. Min, m bwè tout sa. Se mango. Gade, lè misye pati, mwen pale kaka, m nèg yo bay. Manti, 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 sa pa fèt. Kaka, sa pa fèt. Wè kòman sa fèt la, a, men ti yo nan pye l. Lòt semèn nan la, wè ti bòt, ti bòt ki fèk parèt la, ti bòt wouj la, li pral nan pye l. Touye l. M dènye kout kòb, m ap fout touye l mwen menm. Men wè sa l ap di a. Se renmen mango vre men. Bèl ide mesye. N ap fout touye l ladan l. Se renmen konsa anpil la, manje 150 ladan. On ti grenn lakay la. M pral dèyè l, lè misye vin la, m di m te gen la sèl grenn nan. Tou pwazone l, depi lakay ou tou pwazone l. Ou konnen ou manke sa. Nou pa chale, nou pa chale. Ou manke sa. Se pa pwazone l m ap manje l, tou pwazone l. Wè la, wè la, wè la, mwen menm, jounen m gentan gate. Non, la, oh, la, pa sou sa, monchè. Gade kaka, mesye, se pa pati, men. Bon, nèg tèlman vye pe san la, la. Boule mwen, sa. Kaka, sa. Wè, wè, li tèlman gentan konnen la. Anben, se papa. Nou ba l on ti kòb, nou ba l on ti kòb, on ti kòb, ba li. Sa ki nan to a raze, ne sil ta bre. Mwen, m ap touye misye. Plat. Mwen, m ap touye misye. W ap touye l, m ap touye avèk mwen. Pwoblèm nan, m pral veye yo, paske gen mwen wè, gen mwen wè ki te, gon moun ki te di m lè lòt la lage, li pa nan la pou l ban m. M ap tann li paske demen si Dye vle l ap kòmanse, l ap vini le 15. E menm se pou sa, m pa janm renmen pwogram twòp. Depi yo lage afich pwogram nan, se pran pou voye l bay manman, pou manman di ki bò l ap fè, si m pa prale, m pa prale sèl. M pa prale, m pa vle fè ti pwogram a bò. E sitou mwen gen yon kenkenn la pitit ki tèlman ap bay manman m pwoblèm, se yon bagay grav. 2, 1. M pa gen lajan tou. M estime ke m 10 dola oubyen 12 dola. Se bagay sa marye ak ti makak sa wi. Li gon sèl eklere nan kò l. Dènye rès. Ou ap bay manman m pwoblèm, papa ap bay manman m pwoblèm. An di m vin la bay sa w pa dèmi. Ti dejwe, mache bwè kleren. Ey, sa w di la? Ou wè moso w mete a? Pwochèn fwa w mete l, m ap fann tèt ou tande, m ap fann tèt. M ap fout di manman m sa. An fè pou sa? Avèk sa, si l bon pou ou wa wè l tande. Bon se fè m sonje m pa lò, sonje manman m pa lò, pou vakabon parèy ou. Sanwont. Ti dejwe sa depi l fin bwè 5 gout tafya wi, e sou e tèt manman l pou l ap vin toke. Keken, kote w prale bro? Kot nèg yo ap vini pran la menm? Bon pou jan w wè tansyon manke touye manman w yèswa Kenken, ou prale kot nèg frè m, ki kote? Ah monchè, devan m ap rive la kot nèg yo menm. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pale, m gentan pran desizyon m pou m pa pede sòti ankò menm. M konnen m pral ale la. Pwoblèm nan se antre ta. E antre ta. Yèswa 11 è di swa antre wi menn. Mwen pa konn m di sa deja. E kot nèg yo pral la? M ta sou m pap pran chemen sòti ankò. Paske m konnen m pa fè vwayaj la regle. M te gentan di nèg yo sa. Men m te gen randevou jodi a pou m te pase yon ti moman ansanm, ou konprann? Men li di la depi w wè ti moman sa fin pase la, petèt avan jou vwayaj la m te ka rive kot nèg yo. Men apre sa, M ap ret anndan an pou nèg gen manje pou lè pou nèg rive, an nou ka wè gen bagay. Kounye a pou konbyen tan ou deyò ou menm? Bon, m ta gon yon inè ou dezè de tan. Ok, pa fè pi byen menm. Ou pap jwenn mwen la non, m al achte tikè yo jodi. Ou te pral achte tikè yo? Wi, vwayaj la pa lwen la menm non. Non. Ok. Fè pridan. Dakò. N ap wè wi. Pita. Paske pita. Kounye a la m di w ti rès jou sa yo, m ap site. Mwen m al achte tikè yo. Ok, pita. Ti fanm m ap ekri la menm. Ah, yon ti pate m ap di vin avè l mwen la. M pa konnen si l ap gen kòb. Tèlman dwe pa chann piano sik la m pa ka koute. Mwen pa dwe menm. M pa dwe menm. Bagay yo di vre, bagay yo rèd menm. Ah. Eh, mesye, sa k pase menm? Oh, gade apèn pral mande pou misye. Ki menm? Gen ki? Atè a la, wi. Gen kout ba yo, wi, kout ba yo. Gen lè vin a ba. Oh. Oh, manman. Ou wè sa? Sa rele fann, sa rele fann fwa. Byen wi. Non sa woz. Oh. Djòlè. Sa rele fann fwa. Ou sou li. Ou al pati. M pè manyen l. Menm gade ou gade l twòp li ka touye w. Pa bezwen mwen ankò. Twò frajil. Kòman piko pike l? Pa mwen frè m. Pa mwen sou fout cho konsa. Ou sonje misye te fè. Alò gate. Alò gate. Tande, tande. Yè swa m ap pale ak misye. Misye fè m konnen gen kèlke jou. Kèlke jou pou l pati. Tonnè boule m jodi a sa ap sispann. Men èske l ap pase wè nou jodi a? Oh oh. Ki bò l ka pa vini? Ok l ap vini. Bay, bay. Bon, nèg la, nèg la patnè nou ye monchè, l ap vini kanmenm. Ap tann misye monchè, ap tann misye. Tande kaka mwen m ap dòmi. Yo di m gran pòte djab ou vini. Oh oh, mwen m ap dòmi. Nou ban m di, mwen konsa m ye. M pa ka al la mwen pou nèg la pral touye m. Se ka manje m. Non men si m pa bezwen fè misye. Ok, ann peze monchè. Depi nèg la pral pati frè m. M gentan wè l ka bliye m. Konnen boule m ap pede fè l. E prensip ou fè. Sa e pou li menm. Oh, chalè, m pa chalè monchè. Lè m se vini jan m te di nou an. Sa w met anndan, ok, sa w met anndan. Sa w bezwen konnen. Men sa m bezwen konnen, èske piko pike l menm? Sa w bezwen konnen? M pa bezwen konnen anyen. Konbyen tan l ap pran? Non, m pa bezwen rache non papa. Tande, mesye. Si pa ka fè l mwen pa ka fè l. Si misye pa mouri. Nou cho, nou chalè. Nou chalè. Nou chalè. Chalè. Fò pwazon an trè, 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 trè bon. Tande sa l ap di. Efikas. Menm po a lang misye ap touche avè l l ap mouri. Pa bezwen di w anyen ankò non. Kabrit, kabrit. Ou pa gade. Non, ou pa bezwen pè monchè. Bay frekan. Ou wè pou n al nan menm, nou pa ka gen anyen. Ou wè sa? On bagay ki pou gade, gade, wè li kle, wè vant li menm. Li kòmanse a ti poud de pòch. Non, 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 pou ki pou. Misye ap vin la pou 1, m ba li l pou 2, l ka li pou 3, pou 4 moun. Byen rapid. A, e li konnen 4 konba? Menm tan l p ap gen pou l di, menm tan l p ap gen pou l di, li te mande pwason tèl kote. Sa vle di, epi byen misye ap gen kòb. Oh! Antouka mesye, ann tann misye. Se mete nan ti kote. Non, m ap mete nan pòch mwen menm. Misye ap vini, n ap fè l konnen li t ap manje mango la. E patnè l oubyen nou kite grenn sa pou li avan l pati. Ok. Misye, se le baz, le baz, le baz, le baz. Gade, monchè, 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 patnè m wi, monchè. Oh, brother pa m. E di m ka bon, nou pa gen pou n bon ankò, e di m ka bon. Bay nèg la biye, papa. Dènye baz, nèg la bon bagay, papa. Alò, dènye baz. Sa tchoki. Li toujou fre, sa fè mwen, misye toujou fre nan Wè la m santi m leve menm. Non, misye toujou Se toujou fre, gad ti mawon a flè l. Bon. Li pa kabrit pa manje. Ah, poze son non, papa. Mwen m pa bezwen lòt anyen, m bezwen papa. Pa gade bouda la, mwen bòl gen mwen, m trennen grenn mwen. M gen pi bon nouvèl pou nou toujou. Lè m te di nou bagay ap regle. M kòmanse mèkredi, wè. Men jodi a la, pase m on jou ayisyen. Bon, yè swa w di m ret kèlke jou. Gentan gen lòt nouvèl tou ankò? On jou men, plis plis jou m pral vwayaje a men. A di m ap toujou fon ti la. Sa fè kèlke monchè. Sa fè m ap dòmi la 95. Bon, mwen, mwen, bay de nou toujou. M te esplike w pakou a deja. Chili, Mexique, Etazini. Chili, w fini Biden. M te Mexique epi la, ou konprann? Biden. Ba chale, ba chale. Nou pral. E wè gon bon plug lòt bò frè. Desann ap frè tenis mwen. Ala pa tenis sa. Ala pa pa gwo kontenè monchè. Wi, ba, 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 yo. M ap rèd men. M ap rèd, m ap rèd. M ap fout misye frè, bay ti fanm nan m te di m gon frè m lòt bò. M ap mare n ap di de mwen. Wi, gen mango la, wi, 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 wi. Wi, konnen monchè, fò nou pale anvan, monchè. Te gen mango la? Oh! Mango manje la, men. Menm maten m pa manje, frè, mango m sot manje la, men. Sonje w te di, sonje w te di m ou pi renmen nan baz la. Tande, an? E m ou pi renmen. Te gen mango la? Mwen, mwen konnen sa. An, te gen mango la? Nou konnen m parèt. An ban m nou respè a, mesye. E ban m respè. Non, men depi lè w ap vini, n gentan konnen ou gen komisyon pou nou. Gentan nou fin pale, monchè. M pa ta pran non, papa. Ah, monchè. M pa ta pran non, papa. Oh, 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 kle. Bon, demen m ap chache pou ou. M ap chache pou ou demen. M pa ta pran non. M ap chache pou ou. Janm konnen mango sa. Non, pa kle. Demen CV, se sa pou demen. Sa li menm, nou konnen anpil. Mango sa bon menm. Oh! Wi menm. Pa gen gou gen mango. Ah, goute pou. Sa pi myen kite pou ou ankò, wi. Non, bon, nèg la pa fè monchè. Wi, wè. Sa rele, sa rele demi vèt yo, m kite sa. Mango sa tankou ti ze. M pral manje la. M renmen l. M di, m pral manje l la, mesye. Wi. Men mesye, mesye, mwen renmen nèg sa, ou konnen yo visye anpil. Li tou lave, li tou lave. An nou pran la mango, wi, men. Li tou lave. Visye anpil. Se pou nou pa byen manje l la, men. Pou nou manje l, manje mango, monchè. M pral manje l la. Ou sot manje l la. Si m te granmoun, m ta kite pou ou menm. M ta kite pou ou menm. Sèlman, sèlman, ah, m te di la, si m te granmoun, sa mango pa m li. Tèlman m gentan manje mango, m fè w kado mango. Tèlman kite mango, monchè. Mango sa pi mi, e li m kite pou li. Bol. Bay. Oh, a mwen. Pa manje l non, men. Kite mango mwen ti bay piti sa l kite non, mesye. Non, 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 byen renmen monchè. Epi, chak nèg, tande, tande, tande. Chak nèg, tande, chak nèg jwenn 4. Epi m jwenn mwen menm nan 4 pa m lan, m manje 3 m kite grenn sa pou se patnè pa mwen. Nou gentan konnen w pa kapab vin la. Sa se pou menm. Oh, m ba tou premye transfè yo pou jwenn li. Ti mango pi mi li, je yo bay li ankò. Wi. Mango a menm, mango a menm. Bon, Nou konnen patnè mwen. Se pou ti jèn. Sal. Nou. Lave, tou lave. Lave. Dyaspora pa. Lave. Ou pa manje tout di menn. Ou pa bezwen pè non menn. W ap fè tòtòt? W ap fè tòtòt? La fini fini. W ap fè tòtòt? Li pa fè tòtòt byen. Misye renmen konsa anpil li menn. Tòtòt? Tòtòt? E sèt la, e sèt la mwen ye. Tòtòt m ta fè misye. Tòtòt wi. Tòtòt la bon. A manje mango a non. Rosalie, inosan. Mwen konsa non papa. Tòtòt la te gentan fin ak mango a monchè oh. Non, ou konnen li pral pati kounya. Se m pale twòp mesye. M pale twòp mesye. Ann bwè bagay bouch kite m konsantre m sou mango a. Ap pran lanmò wi, se pa se manje l. Kite m konsantre m sou mango a. M pa menm ase menm. Se mwen menm ki la. Li pou mwen sa li papa. Epi la vin chache pou. Nan pwòp. Te niche bouch ou tou. Non, bon, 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 tonbe sou wi menm. Mwen sa bon, anpil tou wi menm. Mwen ap kite pou nou papa. Dènye grenn nan mwen konbyen kite pou nou. Ou te ka vale bòk la tou, vale bòk la tou wi. Manje po yo. Pa moulen po yo. W ap jwe. Se, m ap ba nou. M ap pale, m ap ba nou. E afè po li ye menm. E pa nou kite mango sa pou li. Pa nou kite. Se ti pliye m p ap goute l non mwen. Se ti pliye m. Pa nou kite pou li menm. Bon m pa bezwen. Wè menm ki nou kite ban m 6000 dola pou grenn mango sa. M pa t ap vle l. Se ou menm. Li bon papa. Kòman ou konprann? Nou konnen. Nou konnen sa monchè, ou konnen moun yo moun bagay. Si se bòk la. E man dega lè w rive w bliye nou. Ap rache w. Ou ta bliye nou ap fè w tounen. Bon, Mesye, m p ap ka rete non. W ale. Ah, w a lave, w a lave, w a lave bouch ou pi ba. Ah, men ok. Menm jan. Ok, frè m. E pa chalè nou, men n la toujou, wi. Konprann? N ap jere bay nou. E nouvèl la m te vin ban nou, mesye. Ebyen pa pwoblèm non. Nou pa chalè, yeah, yeah. Non, non, m konnen n ap priye pou ou, baz. Yeah, patnè. Alèz, frè. Brother pa m. Yeah, yeah, yeah. Weekend. M ap rele nou. Kòlòn mwen. Se nègre nou. Sa ki desann te ba ou a? Nou pran misye. Kote sa la? M pa t ka fè a. Nou pran misye. Li bon, li bon cheri. Nou pran tande frè. Byen rapid. Wè mwen menm, pa gen bagay kaka la pou mwen. Kounya la, bèl la nan mouda nou cheri. Pita de wate l, pita de wate l mouri. Zonbi an mwen, zonbi an mwen, zonbi an mwen. Zonbi an mwen. M ap leve l. Mezanmi. Wè, aktyèlman la, aktyèlman la, aktyèlman la, m te konn nèg ki fè fich, k ap tann rezilta. Mwen ka fè plis de zòn nan sa papa. Ey, mwen pa nan tèt mwen menm, non. Yo, twòp bri, m pa rete kò mwen. M pral lakay mwen, m al tann rezilta. Mwen m ale. Zonbi! Ou ti malfektè! Ou pa nan tèt ou menm. Pita depi l pa mouri, mwen m vin touye m lakay. Bon. Yo te di granpapa dyab li te ye la e vre. Men sa n ap fè mesye. E mwen m pa rete non mwen. Non, non, non. Aben pa chalè ki. Manmi, m chache m ap chache w la wi. Mwen chita dèyè a. Oh manmi, sa w ap fè ak kilòt ki gen san sa? Ah, pitit mwen, chak lè w ap gade m avè l, m ap di w kiyès mwen ye, pa bon? Jodi a m deside pou m di w kiyès mwen ye. M t ap kontan anpil wi, paske sa fè lontan, sa fè lontan m ap poze w kesyon sa. Men manmi, si w pral esplike m kiyès ki papa m, men pa kilòt la papa m, ou vin règ ou manmi, kite kilòt la anndan. Men pitit mwen, kilòt sa w ap gade la, se yon istwa de vi m. Kòman istwa vi w la manmi? Lò t ap fè m nan e li te sou ou? Men ban m di w pawòl, menm si e pa ou k manman m, ou ka di m sa, ou ka di m sa. Kòman sa la se pa mwen k manman w lan? Ban m di w manmi, wè si ke ou ta di m ou pa manman m, m ap toujou konsidere w paske ou pase anpil mizè ansanm avè m. Ou pase anpil, anpil mizè ansanm avè m. Menm si ke pa ou k ta manman m, m t ap toujou konprann sa. Kisa k pase? Poukisa ou oblije kenbe kilòt sa nan men w? Sarah. Manmi, ou ouvè kilòt sa twòp. Sarah, m sonje lè m te gen 15 an. 15 an sa, manmi m te gon maladi ki te soufri pi wo. Epi m tèlman rive m ap chache pran pli pou m te ka pran. Men malerezman, m pa t ka jwenn. M te oblije al nan yon famasi, m t al achte ponp lan pou li. Pandan m ap tounen, m rankontre ak jenòm nan. Epi l ap rele m, l ap rele m. Nan menm si lè l ap rele m konsa, m ap di kèt, poukisa mesye sa ap rele m konsa? Epi tou, pandan ke m ap mache, m ap mache pi rapid, e lè sa li menm l ap mache pi rapid. Epi lè konsa, m tonbe kouri. Pandan ke m tonbe kouri konsa, jenòm nan mete men l sou mwen. M tonbe. Sa k pi bèl la, m te gon sèk. Sa k pi bèl la, m te gon sèk nan tèt mwen. Sèk la tonbe. Asirman sèk la te bezwen vole. M tonbe san konesans. Apre, m leve pou m pran medikaman an, m al ba manman m swen an. Malerezman, lè m rive, m jwenn manman m mouri. Manmi m pa fin konprann, ou di jenòm nan ap kouri dèyè w, ou tonbe a, se lè w tonbe a, sa l ale. Pitit mwen, li vyole m. Kòman sa manman? Li vyole m. Apre sa m vin tonbe. Lè l fin vyole m nan, m vin pèdi konesans. E apre? Apre 15 minit, m reveye. Men se lè sa, m sonje m t al achte yon bagay pou manmi. Malerezman, lè m rive, manmi m mouri. Oh! Manmi, se bagay sa yo ki fache w pa t janm di m. E alafen, kiyès ki papa m? Jiskaprezan, pitit mwen, ou se yon pitit kadejak. Kisa manmi? Manmi ou serye manmi? Sa vle di manmi ou pitit kadejakè m ye? Sa vle di depi lè ke m fèt ou de A jiska Z? Ou gen kouraj anpil manmi. Se pou m te vle konnen kiyès ki papa m. Men jan w ban m nouvèl la, li tris. Manmi ou fè anpil sakrifis pou mwen, m remèsye w pou sa. Manmi m pap pèdi sa, m pwomèt ou sa. Manmi m vle ke ou sispann panse a sa. Manmi m remèsye w pou tout lanmou ou gen pou mwen. Paske se pa nenpòt manman, imedyatman yo te konn sa yo t ap tou jete m. Manmi ou merite plis ke lanmou. Mèsi anpil pou sakrifis ou. Mèsi bokou. Kenken, sa w gen la, Kenken? Hey, sa w gen la? Ou pa gen anyen epi w ap vomi? Sa w gen la? Kote w t al la? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen w ap vomi? Ann antre. Manman! Manman! Ann ale. Kote manman m ale la? Men kè nou wi. Gade, anba kè l. Li pa gen ankò. Fè efò cheri, mache. Manman! Woy, sa pitit mwen an gen la? Sa pitit mwen an gen? Bebe, sa w gen cheri? Oh, sa l gen? Ranje kò w. Sa pitit mwen an gen la? Bebe, sa l gen? Manman, dèyè a m ale pandan m pral pipi m wè l ap vomi dèyè a, m rele l. Cheri, sa w gen? Sa w te manje? Ou te manje nan, m pa menm bezwen mande w si w te manje nan men moun nan laboratè ranje kò w. Sa ranje kò w cheri. Sa w gen bebe? Sa w gen? Ale, ale, al prepare bagay mwen pou n al mennen l lopital. Cheri, sa w gen? Sa w gen pitit gason m? Sa w gen? Wi, sa, vant ou ka fè w mal? Wi, o Letènèl. Sa w gen cheri? O Jezi, sa w gen? O Seyè, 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 pitit mwen, sa w gen? Sa w gen? Estè! Estè, fè rapid non pou n mennen pitit la. Ou sonje m pale w pou zanmi sa yo? Zanmi Pòtoprens vann ou pitit li pa ba w papye non. Wi! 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 Zanmi Pòtoprens vann ou pitit li pa ba w papye. Ou anvi di yon bagay pitit mwen? Pale non cheri, pale non. Pale non. Ou anvi di yon bagay? Esther! Manman! Men Keke pa pre non. Rad yo m ap ranje wi. Ou pa rele papa w cheri? Non, m pa rele mesye sa. Ou konnen tout jan, tout jan se papa w li ye, ou sipoze rele l. Byenke tout chay yo, tout soufrans yo se manman. Tout pale anpil, tout bagay yo e sou do manman yo toujou tonbe men ou sipoze rele papa w pou di papa w men nan ki sitiyasyon pitit nou an ye. Manmi. Cheri. Bebe. Lè a fin prepare valiz la manman. Bebe. Talè, talè, talè. Atansyon cheri. Manmi. Esther. M vrèman dezole. M vrèman dezole. M vle nou konnen ke m renmen nou anpil. Mwen konnen w renmen mwen, mwen renmen w tou cheri. Paske m te renmen w ki fè m te toujou konn ap pale w. M se tout sa lajan pa ka achte. Ou pale tankou moun ki pral mouri, pa pale konsa non Ken. M pa regrèt yon segonn ke m te fèt nan yon fanmi tankou nou. Fanmi, m ap di mèsi. Kote w pran bagay sa Ken? Poukisa w ap di tout sa yo? Pou tout lanmou ou toujou ban mwen. Yo toujou konnen malgre move konpòtman. Ke m te genyen anvè w. Mwen te renmen w anpil. M konnen nan moman sa, m konnen sa vrèman tris pou nou. Men, m pwofite pou m mande nou eskiz pou tout moman ke m te gache, tout vye pawòl m te konn di nou, tout lè w te konn pale m pa t konn tande. E si jounen jodi a, m twouve m nan pozisyon sa, se paske m pa t konn tande w. Men, se pa paske m pa t renmen w. M te panse plezi mond lan, m te panse lari an te pi enpòtan ke fanmi an. Men se pa janm vre. E pi bon lanmou an, pi bèl lanmou an, pi gwo lanmou an, se nan men nou li jwenn li. Cheri, e zantray mwen k ap rache la. E zantray mwen m santi k ap rache la. M ap panse avèk tout doulè, tout soufrans ke m te pran lè m ta pral akouche w. M santi tout doulè sa yo. Lè w pale konsa w fè m santi e pèdi m pral pèdi w pitit mwen. Ou sensè, malgre tout sa m te konn di w, tout sa m te konn fè w, ou te toujou gen bon konpòteman anvè mwen, ou te toujou respekte m. Ou te toujou ban m bon konsèy. E jounen jodi a, si m te tande w, si m te pran menm chimen ansanm avè w, Nan sa m ye nan moman an, m pa t ap ladan l. M swete w toujou rete moun ou ye a. Avèk anpil regrè. Paske m santi m pa viv jan m santi vant mwen ye a. Pa di sa, cheri, pa di sa. Ou pa kite m soufri, boy. Jan m santi vant mwen ap manje m la. Si m te ka pa pran doulè a pou pitit mwen an, prefere se mwen ki te ale. Manman ranje men, mete zòrye yo anba dan l ann al fè valiz la. Pou rele Brini, mwen rele pou li paske mwen m pa konn rele papa. Ou pran dlo, ou pran sèvyèt? Wi, sa e pa. Wi. Keke, papa, Keke, Keke, pitit gason m, Keke, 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 Keke. Papa, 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 Keke, Sa k pase misye? Kisa l te genyen? Mal li a mal pipi m jwenn li ap vomi men mennen Kenken la men kòman Kenken devni.